Bonjou tout moun, jodi a nou pote yon bon enfòmasyon pou ou. Jodi a nou vin pale w de randevou viza Brezil la. Tout moun te konnen randevou viza Brezil lan ki ta pral tonbe jodi a. Tout moun te prepare pou kesyon de randevou viza Brezil. Ebyen, randevou a pa tonbe. Randevou viza Brezil la pa tonbe. Rezon ki fè randevou a pa tonbe, se de rezon e jis OIM ranplase sistèm lan pa yon lòt moun ki gen ajans otorize. Kisa k ajans otorize? Ajans otorize a se yon gwoup brezilyen ki k ap viv nan yon lòt vil, yo antre an kontak avèk OIM jisteman pou OIM ba yo sistèm nan pou yo pran randevou jis pou yo kapab yo menm pou yo fè kòb pa yo tou. Non sèlman se pa poutèt yo menm sèlman y ap fè kòb, men y ap fè kòb tou pou OIM tou. Se rezon sa espesyalman randevou a pa tonbe. Men apati de demen si Dye ve, mesye sa yo ap gen randevou a nan men yo. Ou menm, depi ou pa gen aksè, ou pap janm gen aksè sou sistèm sa a pou pran randevou a. Daprè tout reyinyon OIM fè, daprè tout reyinyon staff la fè, yo chita, yo pale, jisteman, sistèm randevou an, nan jan wè yo bay sit lan, li pap disponib pou nenpòt moun pran. Tande byen, sistèm nan pap disponib pou nenpòt moun pran. Men, senpleman, sistèm nan ap disponib pou moun ki gen ajan otorize, sistèm nan ap disponib pou moun ki afilye avèk OIM, sistèm nan ap disponib. Men, sistèm nan pap disponib pou moun ki pa konn anyen de li sistèm sa a. Se moun sa yo ki gen aksè, k ap gen tout mwayen posib pou yo pran randevou a. Ou menm si w ta bezwen yon randevou, w ap kontakte yon ajan otorize ki se yon ajan brezilyen k ap viv nan vil Curitiba oubyen nan lòt vil yo, yo kapab pran randevou a pou ou paske se yo menm ki gen aksè avèk sistèm sa. Daprè enfòmasyon polis federal li menm li te fè entèdiksyon li, li te di ke yo pap dwe libere sistèm sa a paske si yo libere sistèm sa avèk ayisyen yo, se pral gen menm foug lan. Se dè rezon sa yo pa libere sistèm sa. Se dè rezon sa. E nan peyi Brezil, jan n ap gade la, e Brezil li menm li mete anpil aksan sou sa, ou menm ki t ap tann pou jwenn randevou a, ou pap kapab, sèlman moun ki gen aksè k ap kapab pran l, moun ki gen ajan otorize yo. Se enfòmasyon sa nou pote pou ou, se tout ti detay sa nou pote pou ou, tout sa ki gen andan OIM, nou menm n ap enfòme w. Tout sa k ap pase andan OIM, nou menm n ap enfòme w. Se rezon sa, n ap di w rete branche avè nou, pataje, pataje videyo sa pou tout moun ka tande, e abòne avèk chanèl la, jisteman lè nou soti lòt enfòmasyon ankò, ou menm pou ka gen chans patisipe avèk nou. Nou di w sa ankò yon fwa, babay tout moun, n ap rankontre yon lòt videyo ankò. Babay!